Dat sa, kote m ap jwenn yon machin m ale la? Kote m poko ka janm jwenn yon machin pou m ka soti? Bonswa bèl bebe. Bonswa. Waw, kòman w fè reponn mwen di konsa? Kijan w te reponn ou la? Pa bonswa w di m? Ah, cheri, ou ka, si w bonswa, ou wè si w cool li t ap pi bon pou ou. Cheri, gade m byen, poukisa w pa vle reponn mwen paske m salye w la? Se pa reponn m reponn ou la toujou. Waw, jan m ap gade w la, m panse se yon moun ki te pi saj ou te ye wi. Ou genlè pa ak esklav ou la cheri, ti Ritchie cheri. Poukisa ti Ritchie sa? Wi, bèl bebe, jan m ap gade w la la cheri, so ou trè klasik, ou trè cool jan m ap gade w la la, men sèl sa w manke se paske m santi w gen yon ti sans malelve lakay ou, so m pa konnen kòman w ka jere sa. Konbyen fwa w pase w kote w menm pa tande? Ah cheri, m fè w cool bebe, yon ti bebe tankou w cheri, gon jan pou w rilaks an, gon jan pou w se konprann jan m ap di w la. Ah, an pasan, kijan w ye? Gen menm Bondye, m pa deranje nou non. Oh, sa gen laj, wi. Gen menm. Ah, m pa dakò, non, e bon m dakò, non, bon m dakò. Ti bèl timoun ki ka fè gason. An palan de sa, kote w jwenn ak ti zanj sa? Ah, monchè, la m pase bòdè m. Oh, w wè jan l ap gade w dwòl bòdè. W wè jan l ap gade w dwòl. Linèt la fè m wè l bay, kwa. Bèl bebe, bèl bebe cheri. Gade move rega. Ah. An palan de sa, men nan m regle sa m vin regle avè w. Eh, sa k pase? Se ti kòb m bezwen. Oh, kèt, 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 kèt. Ok, konn sa w ap fè? Ou pral nan tiwa. Ou pral nan tiwa, w ap wè 20 000 dola. Ou mèt pran 1000 dola ladan l pou w di sa w ap regle a, ok? Epi, m pa p jwenn lòt toujou menm. Se pou kòb, men nan sa m ba w la pou w ale, kòman jan m lè di w la? E si m jwenn plis? Non, pran sa m ba w. Si m jwenn plis, ou di m m ap jwenn 1000 dola. Non, w ap jwenn 20 000 dola, ou mèt pran 1000 dola. Si m jwenn plis. Ya, ou mèt. M mèt jwenn jòlmay mwen, ou konprann? Ya, ou ba. Ya, men ok, cheri. Ya. Bèl bebe. Wi, bèl bebe, silteplè, so, ban m nimewo w. Poukisa w vle nimewo m? Ah, cheri, se kòmsi m ta renmen pou m toujou an kontak avè w, bagay sa, menm si m pa ta wè w, bagay sa, m ta renmen konn kòman ou te dòmi, kòman w leve. Oubyen si w pa dakò, ban m ba ou pa m nan pito. Non, ban m ba w men pa m nan, pa w la pito, pa m nan pito. Mèt mete. Ok. Ok, baby. E non, mèt anrejistre. Ah, ok, anrejistre l? Ok, Richie. Dakò, Richie. Dakò, cheri. Dakò. Bòn jounen. Ou menm tou. Ok. Misye sanble gen lajan wi. M ap rele l wi. Apre sa fò m rele l. An, jan m bezwen lajan nan moman sa la. Lè a rive sou mwen, lè konsa yo gentan la, m al delivre manzè monchè. Li pa menm gen kòb vre non, m al delivre l mwen grapyay nèg la ye mwen. Yeah, ti cheri sa k gen menm, sa w ap fè la nan lari a lè sa menm? Sa w ap fè la? Sa w ap fè, sa w ap fè nan lari a la lè sa menm? On machin m ap tann, poukisa? Ou wè menm, ou wè poukisa m vin kote w la? Ou wè nèg ki t ap pale avè w talè a la? Sa l genyen? Se pa gen kòb vre non menm. Bon, poukisa talè a m te tande w di m mande l lajan? E kou m t ap moute avè l, ou konnen bat mwen, m pa ka blo l non eta parèy konsa. Se pa gen kòb vre, e kou m moute avè l kounya l di pou m jere l, m pa ka blo l kounya m vini. M wè w bay, ou ta pral ba l yon vye kraze. O wi, paske m bezwen lajan. Ebyen mwen m pa konnen, si w ba l vye kraze, ou konnen w te sou sa, mwen m pa konnen anyen avè w, mwen m jwe pye m wi mwen. An e konsa misye panse l ta pral bon sou mwen la? Li pa menm gen yon goud menm. Ban m tou rele misye. Oh, men manzè rele m. Alo? Wi bebe. Ban m di w non, n ap tou planifye yon kraze sa w panse? Kisa w di m w ap vin planifye a? Sou kisa w te vin pran m la? Ou pa gen lajan epitou w te vin koze avèk fanm? Non plan w te vin fè m la? Ebyen ok, dezole. M pa bezwen nèg ki pa gen lajan ok. Pa rele m nan telefòn ankò. Baba!